M fè 2 semèn ap esplike nou kisa Laken Riley Act la ye. Ebyen jodi a, Prezidan Trump siyen l, kounye a li se yon lwa. Gen de twa bagay ke m wè nan lwa sa ki pral afekte kominote pa nou an anpil. E gen de twa mo ke yo ajoute ladan ke yo pa mansyone, e gen de mo tou yo mansyone ke ki pa nan lwa a. Gade videyo sa ke m te fè 2 semèn de sa, anvan ke l te vin yon lwa. Kote w ka tonbe anba depòtasyon. Pou ki rezon m di w sa? Sonje ke li di w, se si yo chaje w, ok, si yo arete w, yo pa bezwen jwenn ou koupab. Now, ou menm ki ilegal, pwosès la pi vit pou ou menm. Men ou menm tou ki legal bò isi a. Ann di ke ou deside yon jou al nan yon bal, yon nèg pile soulye w, ou fache, nèg la met men nan gagann ou, ou defann tèt ou. Polis vini, polis pa konnen kisa k pase a, li arete nou toulède. Move chans pou ou, ou t ap viv la, ou ilegal. Kisa w panse k pral pase? Ou p ap jwenn bail anba nouvo lwa sa a si yo pase l. E y ap mete w sou depòtasyon. E wi, gon chans ajan imigrasyon ap vin nan prizon sa a, ap pran w, yo depòte w. So, se sa ke m vle w konprann nan. Ok? Se menm pwosès la tou, ou menm tou ki gon rezidans. Ok? Yo chaje w avèk sa. Lwa a pale de alien, li pale de imigran, li pa pale de imigran sèlman k ap viv la ilegal. Sèl si chanm senatè a eseye chanje sa ki make ladan. E m mete l sou ekran an pou ou, kote m pran nan, se nan kongrè m pran, m mete l sou ekran an pou ou. What's that mean? Aliens. Kisa sa vle di imigran sèlman? Kisa sa vle di? Pandan se tan w di imigran ki ilegal. Men nan bill la ke w pwopoze a, ou di imigran. Sa vle di ke yon imigran ki gen papye bò isi, ki gen rezidans bò isi, ka tonbe nan tchouboum sa. Demen si Dye ve, sou chanèl Ouvri Baryè a sou YouTube, nou pral fè yon chita pale sou sa. Mwen espere w ap branche demen maten apeprè vè 9 è di maten konsa. Ok?